Bonjou, bonswa, medam e mesye. Sa depan de kote w twouve w sou planèt la pandan n ap pale la. Jodi a, nou vin fè yon ti analiz sou dosye ouvriye ann Ayiti ki ap reklame 1500 goud jounalye kòm salè minimòm nan peyi Dayiti. Ebyen, analiz nou jodi a, nou pral dekòtike, nou pral eseye fè yon ti kalkil pou nou wè vrèman sa k ka rive avèk ki sa k pa rive. Mwen menm, mwen pa kont 1500 goud kòm salè minimòm jounalye a. Men pa kont, mwen konstate sa fè anpil efè grav sou popilasyon an. Ebyen, fanatik, avan nou kòmanse detaye kèk ti detay sou dosye sa pou nou, mwen jis ap mande nou meyè fason nou ka sipòte m avèk travay m ap fè a, se lè nou abòne avèk chanèl la, nou like, nou pataje videyo nou yo nan tout gwoup. Envite zanmi rejwenn chanèl Danilove 96 la. Lè sa n ap gen plis fòs, plis kouraj pou n ka kontinye chèche e pote enfòmasyon pou nou, medam e mesye. Ebyen, jan nou tande a, medam e mesye, n ap kòmanse dekòtike e montre 1500 goud pa jou a, l ap fè anpil, anpil, anpil efè negatif sou popilasyon ayisyèn nan k ap viv ann Ayiti. An nou ale, imajine w yon moun ki ta gen yon materyo de konstriksyon kote l ap achte Pòtoprens pou l al revann an pwovens, nan yon vil pwovens. Pou moun sa, li ta genyen 2 moun ki ap chaje yon machin. Pou l ta gen yon chofè, sa gentan fè 3. E pou l ta gen yon moun ki sou kès, sa gentan fè l gen 4 moun. Kounye a la, 4 moun sa yo, si yo ta travay de lendi a vandredi, a samdi, sa fè 6 jou de travay. 2 moun k ap chaje machin yo ap vin pou 72 mil goud pa mwa. E chofè a, l ta sipoze gen yon ti kòb de plis. Sa vle di chofè a ap touche 35 mil li menm. Moun ki sou kès la, fò l ta gen yon ti moun anplis tou, si moun sa ta touche 40 mil goud. Sa vle di si n ta fè kòb sa, l ap vin bay yon total de 147 mil goud pa mwa. Pou yon ti materyo de konstriksyon, imajine w konbyen kòb moun sa ap rantre konsa pou l ta peye anplwayè 147 mil goud pa mwa. E nou konn yon peyi ki deganngole, yon peyi gaz chè, fò l fè sèvis nan machin, fò moun yo manje. Imajine w, chak jou pou l ta va bay moun manje 2 ou 3 fwa pa jou pandan yon mwa. Mete sou 147 mil goud la, gade konbyen kòb sa ap vin fè pou yon moun ki gen yon ti materyo de konstriksyon. Ann kontinye toujou. Ann pran ka yon ti malere k ap travay nan faktori. Menm lè ti malere a k ap travay nan faktori a ta touche 1500 goud li menm, men si l ta vle fè yon ti kay tou, pou l ta achte materyo, pou l ta pran 3 bwòs avèk 2 mendèv. Kounye a, si konstriksyon an li menm li ta dire yon mwa, 2 mendèv yo, yo menm pandan mwa y ap nan 72 mil goud. E 2 bwòs yo yo menm, y ap nan 100 mil goud. An total, si l ta vin, sa ap vin bay 172 mil goud. San materyo ou pral achte yo, yo vrèman chè e yo pa nan kòb sa 172 mil goud mwen di a. Èske ou santi vrèman yon ti malere ki ta touche 1500 goud nan faktori ap ka vrèman rive fè yon ti kay? Ebyen, nòmalman, medam e mesye, pwoblèm nan se pa sa, e pa la l ye. Pwoblèm nan se yon pwoblèm dirijan nou gen, se yon pwoblèm leta nou gen. Menm lè w ta peye yo 1500 goud la, pwoblèm ou p ap janm ranje, okontrè se plis mal k ap vin gen nan sosyete a. E E nou dwe fè kalkil, e nou dwe toujou fè kalkil la pou menm yon moun ki nan barbershop, yon moun ki nan studio bote, ki nan mini-storan. Imajine w konbyen ti biznis ki t ap oblije kraze, konbyen moun ki ta pral nan chomaj. Si w ta mete yon salè minimòm konsa, kote PME a, yo p ap ka peye anplwayè yo, sa pral kraze anpil biznis, mete twa ka moun nan chomaj. Sa k pral fòse yo kenbe, yo ta gen, si yo ta gen 5 moun, y ap oblije voye 3 ale, y ap kenbe 2. Ebyen, imajine w, gade konbyen moun nan popilasyon an k ap vin nan chomaj. Pou n kontinye toujou, yon salè 1500 goud ap posib sèlman nan yon refòm kote Leta pwal pran kontwòl peyi a, konsa l ap gen kòb pou l ka akonpanye PME yo. Sa vle di pou l ka akonpanye popilasyon an lòt fason. Pwoblèm fondamantal la, se pa salè a. Nou sipoze batay pou Leta akonpanye nou, ba nou asistans sosyal, pou Leta envesti nan lojman epi rann nou tout ka achte yon apatman sou fòm de kredi, e apatman sa n ap ka peye l chak dizan oubyen ventan, sa depan de salè nou. Konsa la, Leta t ap ka touche tout moun, tout moun t ap gen wa limyè. Pou Leta ta fè bagay sa yo, men fòk li, fòk nèg yo sispann vòlè nan Leta. Fòk yo sispann peye dezyèm rezidans pou vòlè, prezidan, senatè, depite. Fò yo ta sispann e fè DG yo ap plede vòlè lajan pou yo bay minis, pou yo bay lòt akolit yo. Epi desann salè vòlè sa yo. Paske nèg sa yo nan tèt Leta, nan DG, minis, senatè, tout moun sa yo pa itil anyen nan peyi a vrèman. Se vòlè y ap vòlè. Mwen panse fò Leta, Leta ta dwe pran kontwòl dwàn yo tou. Epi twòp franchiz nan kontrebann ki pa menm peye Leta. Mwen panse se sèl mwayen si yo ta kanpe, si yo vle retire popilasyon an nan sa l ye a, yo ka retire l. Men tout sa ou wè la, sa pa yon bagay ki senp konsa. Gen yon men dèyè l. Paske anpil nan nèg yo pa ta renmen popilasyon an rale yon souf. Se fini y ap fin ak popilasyon an. Ebyen, moun k ap itilize sendika yo, se yon bagay byen planifye. Yo mete yo nan lari pou 1500 goud salè minimòm. Yo p ap janm montre yo kisa ki bon pou yo ak kisa k pa bon pou yo vrèman, medam e mesye. Lè m di w sa, popilasyon ayisyèn nan li pran nan gètapan. Yo akapare lespri moun yo. Yo vrèman mete moun yo nan yon sitiyasyon pèsòn pa ka kontwole. Depi se kontrebann k ap fèt, depi se lajan Leta k ap vòlè, nèg sa yo p ap kite ti pèp la wè vrèman sa k ap fèt la. W ap wè tout tan y ap mande pou yo pran lari, y ap mande pou yo kraze brize, y ap mande pou yo fè sesi, pou yo fè sela, pou kreye enstabilite, paske se nan enstabilite yo menm yo fè lajan. Imajine w si yo ta di kèt, pito yo al pran, Leta ta di chwazi pran kòb nan LONA pou l finanse yon seri de travay nan peyi a, epi pou ta kòmanse konstwi apatman oubyen konstwi, ede moun yo jwenn des asistans sosyal, tankou nitrisyon. Ou konprann? Enben, kòb sa yo, si Leta ta kòmanse antreprann nan yon seri de òganizasyon ki gen nan peyi a, tankou ki ta pran nan Si yo ta va pran kòb nan ona pou ede sa ki pi mal yo, ebyen w ap wè gen anpil nèg sa p ap fè byen. W ap wè gen anpil nèg ki pa renmen, ki pa renmen sa. Paske kòb nan lona a se pou manman yo ak papa yo ye, li la pou yo al prete l sou yon nonm de tan, 50, 60, 70 an. E gen nan nèg yo p ap menm viv 10 an ankò. Pou jan nèg sa yo fè mal, ap touye moun, ap fè mal nan peyi sa, mwen pa kwè yo te ka gen plis chans pou yo viv 5 an, 10 an ankò. Ebyen nèg la ale li prete yon kòb nan lona pou 50 an, pou 60 an, pou menm 100 tan. E gen nèg ki pran kòb la alenfini. Pa egzanp, yon vòlè tankou Boulos. Ebyen pèp la, mwen menm mwen ka toujou di nou sa, fòk nou ouvri je nou. Paske nèg sa yo, Se fini yo vin pou fini avèk nou. Si nou pa ouvri je nou, pita ap pi tris. Ebyen, se ti analiz sa m te vin pote pou nou. Mwen pa di 1500 goud la pa t ap bon pou nou. Men kote nou wè ki gen sa ki, kote nou, bon nou wè ki bon an, li gen pa bon ladan l tou. E dèfwa, sa k ap parèt kòm pa bon an, li konn parèt pi dwòl, pi mal pou nou, ke sa nou wè devan je nou an. Nou dwe toujou rete veyatif e nou dwe toujou swiv de bagay pou n konprann, analize epi panse a fiti. Paske sa k ap vin dan le tan an, le pli souvan, li pi mal ke sa k ap vin. Mwen kontan pou m te fè ti analiz sa sou dosye anplwaye k ap mande 1500 goud e kòm salè minimòm jounalye an. Mwen panse m ap ka toujou vin fè ti analiz pote e kèk konsèy pou nou, pou nou ka vrèman wè kòman bagay yo fèt nan peyi Dayiti. Mwen te kontan pou m te avèk nou, se te yon plezi. N ap kwaze nan yon lòt videyo, medam e mesye.